La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Amen. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Amen. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Amen. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Konbyen moun k ap ede m di sa? Amen. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Di sa, madanm. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Amen. L'Éternel m'est ma chartier, mais il ne pas livré à la mort. Seigneur, l'Éternel des armées, nou apwoche, Yahweh, vè le trône aswè a, avèk fas nou byen ba, avèk fwon nou bese, avèk tèt nou bese, Pè Toupisan. Nou salye w, Yahweh, nou salye w, Senyè. Nou kapab di, Yahweh, portes élevez-vous linteaux, élevez-vous les portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Portes élevez-vous linteaux. Élevez-vous les portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? L'Éternel fort et puissant, l'Éternel puissant dans les combats. Portes élevez-vous linteaux, élevez-vous les portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. L'Éternel fort dans les combats, l'Éternel puissant dans les combats. Senyè, si w pa t pwisan nan konba yo, lè konsa n te fini deja. Senyè, si w pa t pwisan, amèn, nan konba, nan dòmi kou nan je klè yo, lè konsa n t ale deja. Si w pa t pwisan, Senyè Dye, nou te ka dòmi n pa leve. Men Pè Toupisan, ou tèlman fò, ou tèlman pwisan, Senyè Dye, ou fè nou gen batay la, nan dòmi kou nan je klè, pou valè atak ènmi an fè sou lavi nou, Senyè. Men jouk jiskaprezan, n ap viv, chè Senyè Dye. Nou kapab di, Yahweh, je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Senyè, pwojè ke ou gen sou lavi nou, se pwojè de pè e non de malè. Ènmi an mèt ap trase mal sou lavi nou, men pwojè ou gen sou lavi nou, se pwojè de pè e non de malè. Senyè, gen moun k ap tande priyè sa, Yahweh. Ènmi an gen pwojè sou lavi yo. Li pa gen pwojè byen, men li gen pwojè negatif. Li gen pwojè, chè Senyè Dye, pou lavi l fini, pou lavi l fini, pou lavi l fini mal, pou lavi l pase mal, Senyè Dye. Gen pandan ane sa, Senyè Dye, ènmi an di l p ap kwè tout ane a, li p ap kwè tout mwa yo, men Pè Toupisan, pwojè ke ou gen sou lavi nou, se pwojè de pè e non de malè. Aswè a, Senyè Dye, kisa nou ta ofri w pou tout byenfè w yo nan lavi nou? Ou antre nan konba pou nou, ou batay pou nou, Senyè. Se sa fè ou te apral chante n di, gen de bagay ou fè pou mwen, mwen pa konnen yo. Gen de sèkèy ou kraze pou mwen, mwen pa konnen yo. Senyè, gen de sèkèy, Pè Toupisan, ou kraze pou pèp ou a, pou zanmi yo, Pè Toupisan, yo pa konnen yo. Se sa k fè, Yahweh, nou vin remèsye w, Senyè Dye, nou vin remèsye w. E pandan n ap remèsye w, Senyè Dye, gen de bagay ekstraòdinè w ap fè pou lavi nou. Pandan n ap remèsye w, Senyè Dye, gen pòt ki te fèmen sou lavi nou, w ap ouvè yo. Pandan n ap remèsye w, Senyè Dye, gen bagay ki ou potko fè, Yahweh, ki t ap fè nou byen, bagay ki t ap enpòtan pou lavi nou, Pè Toupisan, piske nou pa t remèsye w, men lemoman ke n ap remèsye w, w ap pete pòt pou nou, w ap pete miray yo pou nou, chè Senyè Dye. Menm jan w te fann lanmè wouj la, w ap fann lanmè wouj la pou bay pèp ou pase. Senyè, aswè a, nou remèt chak moun, Yahweh, k ap tande priyè sa, Senyè Dye. Pandan y ap tande priyè sa, se pou priyè sa fè yon efè. Se pou priyè sa fè yon efè. Tout sa k deklare nan priyè sa, ke l fèt nan lavi yo, ke l fèt nan lavi yo, ke l fèt nan lavi yo, ke l fèt nan lavi yo. Paske pawòl la gen fòs, pawòl la gen pwisans, pawòl la Pè Toupisan. Menm jan yo te a chante l di, lè l pale, tout letènite anvayi. Senyè, pandan pawòl la ap pale, pandan, amèn, kèlke mo ap soti nan priyè a, se konsa, Senyè Dye, se pou l fè efè sou lavi yo, Pè Toupisan, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Si yo kwè, Senyè Dye, se konsa yo va wè laglwa w. Si yo kwè, Pè Toupisan, konsa laglwa w va briye. Senyè, kenbe nou pi prè w. Senyè, eklate yon mèvèy nan lavi nou. Fè yon bagay nan lavi nou, Senyè, ke w potko janm fè. Se sa n ap chèche, Senyè. Se sa nou bezwen. Senyè, rantre lakay nou, rantre lakay nou, rantre lakay nou. Gen nan nou menm, Senyè Dye, Ou p ap ka antre lakay nou, paske lakay nou twò sal, sal, Senyè Dye. Ou p ap ka vin manje avèk nou, ou p ap ka bwè avèk nou, paske kè nou sal, peche a anvayi nou, li rann lakay nou sal, li rann kè nou sal. Senyè, pase Yawe, fè yon netwayaj nan kè nou, Senyè, fè yon netwayaj nan lespri nou, Senyè. Konsa, Yawe, nou va mache dwat devan w. Konsa, Senyè Dye, nou va fè w plezi tout kote nou pase, paske ou pral di, Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. Ou pral di, sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur ton Dieu. Senyè, si nou pa sanktifye, Senyè, si nou pa pwòpte, si nou pa lave, nou p ap wè glwa w, nou p ap wè glwa w, nou p ap wè glwa w. Senyè, briye glwa w nan lavi nou, briye prezans ou nan lavi nou, Senyè. Briye l, Senyè, briye l, Senyè, briye l, Senyè. Nou remèt chak moun, Yawe, k ap tande priyè sa a. Nou remèt lavi yo nan men w, Senyè. Yo menm ki gon pwoblèm, yo menm ki gon difikilte, ki kanpe anfas yo, Senyè. M ap mande w, Yawe, ou va pale pou yo. Ou va di yon mo pou yo, Senyè. Ou konn pale, ou konn aji. Ou va fè l pou yo, Senyè. Ou va fè l pou yo, Senyè, paske w se Bondye. Ou va fè l pou yo, Letènèl dèzame, paske w se Bondye. Ou va fè l pou yo, Senyè, paske w se Bondye. Senyè, kenbe men yo. Sa k pa kapab yo, kenbe men yo. Sa k an difikilte yo, kenbe men yo. Sa k ap kriye yo, kenbe men yo. Sa k ap rele yo, kenbe men yo. Sa k pa gen pèsòn yo, kenbe men yo. Ba yo lebra pou yo mache. Lè yo bite, Senyè, ba yo men pou yo leve ankò. Ba yo men pou yo leve. Pa kite yo atè a, Senyè. Gen k ap fè efò, ki pa kapab. Yo pèdi fòs, yo pèdi kouraj, Senyè Dye. Ba yo lebra pou yo monte, Senyè Dye. Kenbe men yo. Yawe, tanpri, Senyè Dye, ede yo. Ede yo nan difikilte yo, Senyè. Ede yo nan move moman yo. Lè yo pa kapab, Senyè, ede yo. Se sèlman ou menm ki konn ede moun. Se sèlman ou menm, Yawe, ki gen bon kè. Se sèlman ou menm, Pè Toupisan. Lè w pale, pa gen tankou w. Pèsòn pa ka di non lè w di wi. Pèsòn pa ka di wi lè w di non, Senyè. Wi, Yawe, ou gen wi avèk non. E lè w pase yon lòd, Senyè Dye, se pou l fèt. Tanpri, Senyè, fè gras. Nou konte sou ou e nou priye w dans le nom de Jésus. À lui seul soit la gloire, l'honneur au siècle des siècles. Amen, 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 trois fois. Au nom de Jésus.